Jodi a, m pral ede w pwoteje e sove lavi w, sove lavi yon zanmi, yon fanmi, avèk sèlman 2 engredyan ki prèske pa vo on santim. Ou pral fè yon remèd natirèl ki pral pwoteje lavi w, ki pral fè w viv plis tan sou latè. Ou pral di, Smog, kòman w di m m pral fè plis tan sou latè, se Bondye w ye? Poze tèt ou kesyon, kisa ki fè yon moun pa mouri? Se toutotan kò fizik sa li menm an sante, oubyen lè Bondye bezwen l annik rele w. Ebyen, kò sa, si l pa malad, si l pa frape, si se pa yon aksidan, si se pa yon bagay ki rive w, si se pa yon maladi, ebyen ou la pou 120 tan. Ebyen ou menm k ap soufri avèk kè, ou menm ki gen yon maladi kè k ap trakase w, ebyen pou bon sante kè w, nou pral fè w fè remèd natirèl sa, senp, fasil, rapid e efikas. Ebyen, lè w melanje lay, on grenn dan lay, ou pral kale l mete l nan dlo a, m pral eksplike w kòman pou kite l e kòman pou bwè l. Ebyen, lè w melanje 2 engredyan sa yo ansanm, li pral etwaye artè ou yo, li pral etwaye venn nan kò w. Li pral konbat sa yo rele kolestewòl. Pa bliye kò a bezwen kolestewòl pou l fonksyone, men se pa move a. Gen 2 tip de kolestewòl, gen bon kolestewòl la, gen move kolestewòl la. Ebyen, non sèlman li pral elimine move kolestewòl la, men li pral ogmante bon kolestewòl la, ki pral redui risk asteroklewoz, ebyen ki pral pwoteje kè w pou ou menm pou kapab viv lontan. Si w te twouve videyo sa li menm li enpòtan pou ou, si w twouve ke travay nèg mawon ap fè a li enpòtan pou ou, pa bliye like, pataje e kòmante videyo sa. Nòmalman si w tande yon dlo k ap vide la, se madanm mwen k ap prepare l paske nou pral wè yon tonton l. On tonton l, doktè remèt li paske li gen yon kansè pwostat ki pa gen, kòman m te kab eksplike w, pa gen tretman pou li ankò. Doktè voye l lakay li, depi yo voye w lakay ou konnen mouri yo voye w mouri. Men granmoun nan pa konn sa non, granmoun nan panse se yon senp ti malad li genyen. Ebyen, lè w pran dlo, ou pran lay, ou pral pwoteje sante w. Poukisa m pran egzanp de tonton an? Gen anpil bagay nou ka fè prevansyon pou yo. Se pa lè lè a rive a ou pral bezwen, e lè moun nan byen mal sou kabann nan, lè sa l pral bezwen fè tout remèd ki egziste. Lè sa a, pa gen gran choz ou ka fè. E sa k fè m toujou di moun k ap ekri m ki bezwen tretman yo, depi w santi w malalèz, kontakte m. Pa tann se lè w pral mouri oubyen lè w gen yon fanmi w, yon zanmi w ki pral mouri, se lè sa w pral kontakte m pou w di, a bagay sesi sela, men sik ap manje m, men sesi sela, men. Non. Kontakte depi davans. Paske prevansyon, gon pwovèb granmoun ki di w, kòman pwovèb sa di w? Gon bagay ki di w pi bon pase mande padon, ret trankil pi bon pase, ah, prevenir vaut mieux que guérir. Ebyen, kisa m kapab di nou nan videyo sa a? Ebyen, gen de maladi w genyen fò w pran l a la baz. Lè w santi yon bagay ap fè w mal, èske w te konnen mal l ap fè w mal la se yon bon bagay li ye? Pral di Smog, kòman yon bagay ap fè m mal pou di m se yon bon bagay li ye? Ebyen Smog pral eksplike w. A la minit ke w santi yon bagay ap fè w mal, kik! Se yon alèt li ye. Se tankou yon alam ou met lakay ou, ou di, ou pwograme alam nan, depi yon moun antre, yon bandi antre, plip, epi alam nan fè w pip, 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 oubyen nan machin nou, nou gen yon alam, depi yon moun ap eseye ouvè pòt la, Alam nan deklannche. Ebyen mal k ap fè w mal la e konsa l ye. Li fè w konnen gen yon pwoblèm la a. Si w pa trete pwoblèm nan, w ap vin abitye avèk mal la. Gen yon bagay k ap fè w mal la a, ou wè l pa fè w mal ankò. E pa pa fè w mal li pa fè w mal ankò non. Li toujou ap fè travay li wi, men w abitye avèk mal li t ap fè w ke w inyore a. De mèm pou yon moun ki grangou. Ou wè lè w grangou, vant ou fè grrrr, ou santi w grangou, ou di m ta manje yon bagay. Men w pa manje, ou fè inèdtan, dezèdtan, ou pa santi grangou ankò. Kisa k vin pase? Lè l fin kominike w ke w grangou, li voye mesaj la ba sèvo a. Sèvo a li menm li fè w konnen ke w grangou. Ou pa chache yon manje w manje, oubyen kote w ye a ou pa jwenn manje, oubyen w pa gen kòb pou manje, ebyen ògàn ou yo li pral etire enèji nan kò w. paske li pa ka ret sanl pa fonksyone. Ebyen grès ki nan kò, enèji k nan kò, dèfwa w wè moun nan vin mèg, li vin rachetik, lè yo di moun nan pa manje l fè malnitrisyon, ebyen ògàn ou, li souse tout grès ki nan kò w pou li menm pou l kapab siviv. Ebyen, sann pa ale twò long, pa bliye pataje, like videyo sa pou m ka pote, toujou pote non sèlman bon videyo e bon konsèy pou nou menm. W ap pran yon vè dlo. W ap pran yon grenn lay. Li dezè aprè midi la, men w ka fè l bò midi, bò inè, bò dezè jiska katrè. Kale lay la, lage l ladan l, met yon kouvèti sou li, mete l yon kote. Ou kapab mete l nan frijidè. Men, ou kapab mete l yon kote tou, depi pa gen pousyè bèt p ap antre ladan l, kite l la. Kite l pase nwit lan. Demen lè w leve, premye dlo pou w bwè pandan jounen an se dlo sa. Lè l fini ou ka bwè lòt dlo. Fè sa pandan yon mwa zanmi m. Ou menm k ap soufri ak kè, ou menm ki gon kolestewòl k ap kraze w, granmoun, timoun ka fè l. Ou menm ki gen pwoblèm astewoklewoz, ebyen men tretman mirak natirèl ki pral sove lavi w la. Yon fason senp, rapid e efikas. Pa bliye, ou te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Pa bliye like, pataje, paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi.